Non pa m se Jean Ebens Jerome, Boss Benz. Jodi a se mèkredi 13 novanm 2019. Mwen Montréal, Canada. Mwen leve depi maten, depi 4 è di maten m ap travay sou montaj Boss Benz Show pou m voye nan televizyon. Pandan m pran yon ti poz konsa nan fè montaj epi m wè gen yon ti dam ki rele Jean Louis Fedline ki di l se yon animatris ki ap etidye nan administrasyon antrepriz e tourism ki ap viv Repiblik Dominikèn. Li fè yon videyo epi l voye l ban mwen. Li ekri m, li di Boss Ben se yon onè pou mwen pou m ekri w, pou m onore w paske w se youn nan moun m panse ke ki merite pou nou ta onore. Pandan se tan m wè sa epi m ap tande videyo a, avan m al tande m di èske w vle m pataje l sou paj mwen an pou ou? Epi aprè sa lè m fin tande videyo a m wè l di Boss Ben se yon onè pou mwen pou m pale avè w e m di l ke m trè kontan dèske li te panse avè m. M di w tou sa, se paske li enspire m pandan ke m ap pale avè l, e vwala poukwa m gen tou fè yon pòs sou paj mwen pou m di jenès la, jenès ayisyèn k ap tande m nan, lavi a se yon bifè a volonte. Si w pa chwazi pran, si w pa leve al pran, pa gen moun k ap pran pou ou. Kisa m vle di pa la? Ou menm ki ap viv Ozetazini, Kanada, an Frans, Ou menm ki ap viv an Ayiti, si w pa konn sa rele bifè a, se yon kote, yon restoran, ou ka peye yon 10, yon 20 dola, epi w al manje. Ou ka fè 3 zèdtan ap manje, ou fin pran, ou pran ankò, pa gen moun k ap di w pa pran. Sa vle di kisa lavi a, kisa l ye? Lavi a se yon bifè, se yon restoran a volonte. Si w pa leve al pran, pa gen moun k ap pote pou ou. Si w deside manje yon òtdòg, pa gen moun k ap pote pou ou. Fò w al pran. Se pa yon restoran w chita, gen yon sèvè, yon sèvez ki ap di, Monsieur, vous voulez quoi? Ou menm k ap tande m ki jèn, lavi an se konsa l ye. Se yon bifè a volonte. Ou pa deside al lekòl la, pa gen moun k ap di w, monchè, al lekòl la. Ou pa deside achte kay la, pa gen moun k ap di w, monchè, achte kay la. Kisa sa vle di pa la? Leve al lekòl la kounye a. Leve al travay la kounye a. Leve nan sispann pale moun mal kounye a. Pran motivasyon. Lavi a se yon bifè a volonte. Poukisa Boss Benz gen X, Y, Z, ou menm ou gen yon sèl? Poukisa frè w la, li fin lekòl la kounye a li se yon doktè, li se yon enjenyè, ou menm jiska mentnan ou pa fin segondè 5 lan? Paske li reyalize ke lavi a se yon bifè a volonte. Li deside fini lekòl la. Poukisa depi w antre Miami, se menm kote w rete, sa fè 50 an, e lòt la rantre la, li pako gen 5 an, li gentan achte yon kay West Palm Beach? Paske li reyalize ke lavi a se yon bifè a volonte. Poukisa zanmi w te konnen an kounye a, li gen yon gwo biznis, sa fè 5 an l Kanada, epi ou menm sa fè 25 an ou la w still nan menm travay la? Paske zanmi w nan reyalize ke lavi a se yon bifè a volonte. Poukisa sa fè 5 an ou nan menm klas la ou pa ka pase l, epi lòt la gentan fini, kounye a l vin pwofesè w? Paske li reyalize ke lavi a se yon bifè a volonte, si l pa pran, pa gen moun k ap pote pou li. Ou menm k ap tande m kounye a, reyalize sa. Èske w wè bifè a volonte a? Èske w ap gade moun k ap manje? Gen anpil nan nou, nou nan bifè a, nou nan menm kote a, nou nan menm zòn nan, nan menm klas la, nou gade moun k ap woule bèl machin nan, moun ki gen gwo kay la, moun kounye a ki gen bèl antrepriz la, moun kounye a bagay li ap mache byen, li gen djèt prive a. Epi ou menm, ou still ap gade l. Lè w ap gade, ou vin jalou paske bifè a volonte a, w ap gade bouch moun k ap manje, e tandiske pa gen moun ki anpeche w al travay. Pa gen moun ki anpeche w reyisi. Pa gen moun ki di w rete kounye a nan Bwouklin nan, ou fè 25 an la. Ou ka al achte yon kay Long Island. Pa gen moun ki di w rete nan geto a. Ou fè chwa w. Lè w fè chwa nan bifè a volonte a, ou p ap regle anyen, ou vin ap gade bouch moun. Ou menm k ap tande m kounye a, sispann gad bouch moun. Leve, pran motivasyon w, reyalize ke lavi a se yon bifè a volonte. Al travay kounye a. Ou ka chanje vi w. Wi, ou ka fè l. Ou se yon moun tankou tout moun. Ou gen menm nonb de kwomozòm tankou tout moun. Sa k pase w la? Leve! Al travay. Leve, ou nan bifè a kounye a. Sispann dòmi, ou nan bifè a volonte. Pa gen moun k ap di w manje twòp. Nan bifè a volonte a, pa gen moun k ap di w manje twòp. Pa gen moun k ap di, a, ou pran twòp. Se manje a volonte. Lavi se yon bifè a volonte. Non pa m se Jérôme J. Benz, Boss Benz, ki te kontan pou te pataje ti motivasyon sa avè w. Si w te renmen motivasyon sa, si w reyalize ke lavi a se yon bifè a volonte, ou gen yon sèl bagay pou w fè, pataje l, voye l nan gwoup WhatsApp yo pou di moun, hey, se yon bifè a volonte l ye, pran, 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 pran. Pran, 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 pran. Pa gen moun k ap di w pa pran. Si w fè chwa w pa pran, ou pa gen anyen pou w fè ke jalou de moun ki pran. Ou fè chwa pa al pran, w ap pase tout tan w ap jalou, w ap pase tout tan w malere, w ap pase tout tan w malerez, paske moun k ap pran an, zye w se sou li li rete. E tandiske ou te ka leve, w al pran. Ale, non pa m se Jérôme J. Benz, Boss Benz, modèl jenès la. Jezi pi fò. Motivasyon sa te patwone pa Restaurant Good Taste et Centre Investigation et Sécurité Canada Inc.